M raple mwen. Gon ti dam ki vin kote mwen. Pandan manzè vin kote mwen, li vini pou l vin fè yon travay. Lè li vini, li plenyen ban mwen. Li di m konsa, evanjelis la, li di m, anperè, paske non kounye a se evanjelis, lontan se anperè. Li di, anperè, m gon pwoblèm. Li di pwoblèm m gen, m gon defi devan m la pou m leve. M di ki defi li ye? Li di m gon jenòm m renmen avè l depi 8 an pral nan 9 an. Jenòm nan ap pran plezi avè m. Nou lekòl ansanm, se te nan fini, se te nan pi gwo klas. Mwen m te lè misye nan segondè, m nan klas primè. Lè misye, lè m vin nan segondè, misye gentan nan filo. Ale lè m vin atake senkyèm, sizyèm, senkyèm, katriyèm, konsa, misye gentan fin fè filozofi l, kounye a misye rantre nan inivèsite. Li di pandan misye nan twazyèm ane dwa la, mwen menm la m pral konpoze bakaloreya. Li di m vin konprann pandan misye pral gradye kòm yon mèt, kòm yon fiti mèt, yo fè m konnen misye pran yonn nan moun ki nan lekòl dwa yo, li renmen avè l an kachèt, e l menm arive di yon moun konsa, si li ta bezwen yon fanm, kote se mwen li ta pran, paske kounye a se yon fiti avoka, se yon fiti mèt li ye, kote li pral pran yon fanm ki apèn pral fè ti bakaloreya, ki pral, ki ka menm bloke, ki ka pa menm ka pase. Paske bakaloreya lontan nan moman sa yo, moun konn ale 15 fwa. 15 fwa, 20 fwa, ou konprann? 10 fwa tout bagay. Epi, lè misye, li di, manzè di m sa, li di misye kontwole, di kote m pral ka pase bakaloreya, li p ap ka nan chita tann mwen e li p ap pran fanm ki pa fè filo, ki pa etidye menm bagay avè l, bagay sa yo, li renmen avèk lòt ti dam nan an kachèt. Men m di èske misye di w li kite w? Li di m non, li pa di m li kite m, men jan l te ye avè m nan, li pa konsa. Epi m vin gen kontwòl misye tou, m sispèk misye pa gen afeksyon, pa gen menm bagay yo pou mwen ankò. Pafwa menm si m al wè misye, misye pran pòz l ap etidye, li pa menm vle wè m menm, bagay sa yo. Li di e gen yon zanmi ki ban m prèv ke misye gen fanm nan. M di sa w ap fè? Li di, o, mwen menm, sa m ap fè? Li di m p ap bay misye pase non. Li di m p ap bay misye pase menm. Li di nou tout ap pèdi. Legliz, m ap di yon bagay. M raple mwen, lè m te misik, m te blofè. Pafwa si w wè ou fè tout karyè blofè w, ou pa janm moute resif, ou pa janm jwenn ak zo grann ou, e lesyèl ki renmen w wi lapè Bondye avè w. Ou te ka mouri nan bay manti wi frè. Gen moun ki pa t ap ba w, gen moun ki mechan pi mal pase w wi. Wè pandan w kanpe sou blòf la, gen moun ki mechan tou wi. Gen moun k ap elimine w depi anlè wi. Lè w konnen se yon kou ou vin fè w bon, se yon aktè w ye, epi ou se yon bandi wi. W ap mouri nan fim nan wi. Manzè di mwen menm, manzè di m pral woule kò m anba misye la. Si w gon bagay ou bezwen pou m pran l, m di kisa, m di gade, èske misye, lè w al kot misye, èske misye kouche avè w? Li di o, depi misye wè m, li bezwen fanm. Li di pandansetan li gen mennaj, li gen, sou mwen la, sou 8 an epi pral nan 9 an, li gen yon lòt fanm pou l marye. M di se vre, li di m wi. M di enben woule kò w ba misye. M di pot tèt ou ba misye. Lè w fin pot tèt ou ba misye, pran plezi w avè l. Lè w fin pran plezi w avè l, m di fè si ke w ap pran prezèvatif la avèk tout sa misye met deyò a. Mare l, sere l nan yon sachè pote ban mwen. Manzè woule mannigèt li kon li konnen vre. L al jwenn misye, li kouche ak misye epi li pran prezèvatif avèk tout bagay yo, li mare l byen mare, pran pòz li pral jete l pou misye epi l mete nan valiz li, li pote ban mwen. Lè l rive avè l, m di manzè, bon, lavi misye nan men w la. M di jan w vle touye towo a, ou ka touye l. Li di m se vre, m di alèz. M di men sa w ap fè. M di èske ki mò w vle ba misye? Li di o, li di mwen mò pou m ba misye, sa k fè l cho a, se pou l antre anba tè san li. Kreyòl pale, Ayisyen konprann trè byen. E m pral di w yon bagay. Li di m se pou misye al anba tè san bagay la. Se li ki fè l cho, se li ki fè l blofè, l ap fè l poze. M di pa gen pwoblèm. M di ay nan mache a, achte yon gwo zonyon vyolèt. Achte yon tèt lay vyolèt. M di manzè, pase nan mache achte yon gwo moso vyann bèf pi. Lè w fini ay nan simetyè a, w ap tcheke tèl kòk mò nèg ki met moun nan tou. W ap tcheke l, di l degaje l kon l konnen. Chache yon kwenn tèt mò vann ou. Yon kwenn tèt mò k poko fin desosye nèt, paske kwenn tèt la p ap fini pou ou fasil. Li toujou ret ak cheve nan zo tèt la. Epi manzè vire vre, l ale, l al achte, li fè yo vann yon ti moso kwenn tèt mò a, li vin avè l. Lè l vin avè l, m di, gade, gon bagay ou manke la. Li di m kisa l ye. M di tounen nan simetyè a, fè ba w yon bwa sèkèy. Yo bay yon bèl moso planch sèkèy, m di peye pou w peye l wi. Yo mèt mande w yon ti kòb, yon de 300 goud bay li. L ale, l pran bwa sèkèy la vre, epi li vin avè l. Vini l vin avè l. Nou fè yon ti sèkèy, nou koupe y avèk manchèt, nou fè yon ti sèkèy avèk gwo bwa, nou fann li, epi nou fè yon ti sèkèy. Epi rapidman, m fè l rache zonyon avèk tout lay vyolèt la, m fè l rache avè yon manchèt, ti kal pa ti kal. M fè l rache vyann nan ti kal pa ti kal. M fè l koupe kwenn tèt mò a ti bout pa ti bout. Epi m di, èske w gen fotokopi ak de nesans miche? Li di wi. Epi rapidman, m ba yon alimèt, m fè l boule l. Lè l fin boule l, epi m fè l pran poud la. Epi l simen l, m fè l demare prezèvatif la. Epi m fè l lage poud fotokopi ak de nesans la. Epi m fè l lage vyann yo. M fè l lage tout sa m di w, lay. M fè l lage zonyon vyolèt la. Lè m fin fè l lage tout. Epi nou fin mete vyann mò a nèt. M fin fè alyans la avè l. Epi rapidman m di manzè kouri! Al nan mache a. Manzè kouri l al nan mache a, m di achte yon gwo pope. Manzè achte yon bèl pope gason. Epi vini, vin avè l, nou fann vant pope a. Nou fè yon tou ladan l. Epi nou pran prezèvatif la tou chaje avèk tout bagay misye ladan l. Epi nou mete tout materyo, tout vyann, tout bagay. Epi gon dyab ki mechan anpil. Yo rele Aloupemba. Epi rapidman nou entèpele Aloupemba pou nou remèt li sakrifis sa. Lè fin rele Aloupemba, m pase pa yon ti espri ki rele Atibolegba ki se mèt Kafou. Epi m pase pa li, epi rapidman m pase pa twazyèm prensipote ki ka pwovoke lamò a, pa yon dyab Gede, pa yon dyab yo rele Bawon Samdi. Epi lè m fin fè tout degre m nan dimansyon pou m fè l, epi rapidman m pran prezèvatif la, m mete l kouche anndan pope a, m ranje l anndan pope a nòmalman, epi rapidman m pran pope a, m enstale l nan ti sèkèy la avèk bwa sèkèy mò k deja. Epi m bouche li, lè m fin bouche l, epi rapidman nou file dwat nan simetyè a, n al sou yon fòs yo te antere mò deja, epi nou fouye yon tou byen fon, rive jis sou sèkèy mò a, epi nou foure dezyèm ti sèkèy la avèk pope a, avèk tout bagay miche anndan l, epi nou bay tè. Legliz tande byen. Sa se yon lòt dimansyon m ap di w aswè a la. E m ta renmen pandan tout jou sa yo, pandan tout tan sa n gen pou n pase ansanm, mete w nan yon dimansyon pou w tande ki valè dega dyab ap fè nan planèt la, epi ou menm foure kò w tout longè nan Bondye pou w ba dyab defi. Èske w di amèn? Ou pral di dyab la, tout sa m tande la yo, fè yo vre, men mwen w pa kapab, o non de Jezi. Ou pa di amèn, ou pa dakò, en? Wi ou ka fè l, men mwen menm m pa la. Fanmi mwen pa la. Zanmi m pa la. Kriye o non de Jezi, en? Nenpòt defi w ap bay dyab la, piga w bliye di o non de Jezi. Paske Labib di, Jezi di, san mwa, vous ne pouvez rien faire. Ou pa ka fè anyen san Bondye. Men si w vle fè dega avèk Jezi, kounye a menm ou ka di dife nan kanbaka, epi dife pran w vre. Epi depi w di o non de Jezi, epi tout bagay gate. Ou pa di amèn, ou pa dakò non. Paske legliz se yon pwisans. Legliz misye kòmanse malad. Misye gen de grenn bouton k leve devan l. Li kòmanse grate yo. Pandan misye ap grate bouton yo, epi yo pete, yo fè maleng. Pandan yo fè maleng, epi peni misye vin anfle, tankou se yon blad k ap pran van. Epi po a vin tou nwè, epi l pete ni agoch ni adwat, li fè de gwo tou, epi vè ap sot ladan yo tonbe atè. Sa vle di peni misye vin pi gwo pase ponyèt mwen. Pandye atè konsa tout longè, epi vin anfle, epi fè yon tou ni agoch ni adwat, epi l ap bay vè. Toutan spèm misye ap pouri nan prezèvatif la li te kouche ak fi a, ak toutan spèm nan ap fè vè, se toutan tou devan misye ap koule yon pakèt bagay jòn, epi santi plen vè. Doktè pa ka fè anyen nan ka sa. Legliz, m ta renmen w konprann sa. Gen de bagay doktè pa ka fè anyen ladann non. Gen de bagay lajan pa ka fè anyen pou li tou non. Gen de bagay ki rive sou ou tou. On sèl moun ki ka deside. Sèlman Letènèl dèzame. E se sa k fè m vle w konprann sa. Aswè a. Lè y al depoze misye lopital la, misye se nèg andeyò l ye. Manman l se moun andeyò tou. Ale di, moun ki te nan lopital la kòmsi ki t ap sipòte misye. Lè manman ay fè ti piwèt kòb andeyò, lè manman ay vann ti kabrit, ay vann ti bèt, ti poul, pou li desann avèk ti manje lopital la, bay sa yo. Mennaj la. Se mennaj la k ap leve tèt li met sou zorye, se mennaj la k ap bay ti dlo pou l bwè, se mennaj la tou, se l ap bwè yon ti soup ki met nan bouch li. Lè moun vin wè misye wè nan eta peni misye moute ap bay vè, moun ap kriye. Premye moun ki kòmanse rele, mennaj la. Men se men lòm vre mesye atche. Mwen, ou konnen esperyans m fè nan dyab la, li pa yon bon esperyans, men li fè m konprann lòm byen. Ou konprann? Pafwa, moun ou wè k ap plen avè w la, papa, otè malè w se li wi, frè. Moun ou wè k pran pòz li pi sansib pou ou a wi. E li k ap pote w ale nèt ale. E se pou rezon sa tou ki fè m vle w konprann, pa fè lòm konfyans, pa met konfyans ou nan pèsòn. Mete konfyans ou nan bon. Gon lè jwèt la ap gate, lè jwèt la gate lòm pap ka sipòte l. Se sèl Jezi kap sipòte w lè sa. Lapè Bondye avè. Sa fè m ta swete w pa meprize Jezi pou an. Paske se li k la nan dènye faz la. Legliz, misye vin tèlman pa bon. Tout vant misye vin tou vèt. Epi tout po vant misye ap jwe. A vle di vè gentan anvayi tout po vant misye nèt ap jwe. Ou wè po vant misye ap kouri, kouri, po vant misye vin tou vèt, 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 vèt. Epi misye ap rele lannwit kon lajounen. Misye pa ka pipi, s on katetè yo foure nan devan misye pou ale jous nan vesi misye. Epi lè pipi a tonbe nan katetè a, li tou, li glise. Tankou s on pwosim epi moun pa ka pran sant li. Paske misye tonbe an pouriti. Avèk spèm sa a, nou fè gwosè degre sa a, dènye dimansyon an. Epi sa w tande a misye an danje. Kote m. Pandan manzè vin kote m, epi li di m bagay la ap mache, m di a, m di wi Manno yo di wi. M di depi wè w te gentan fin mande travay la, m di a travay pou ou m fini. Li di enhen? Li di genlè lòt fi a panse m ta pral kite l jwi misye konsa konsa. Genlè li panse se egare m ye bagay sa yo. M di enben w pase la wi. Li di oh mwen pa pase, li di mwen, li di menm si w wè m lopital la m ap fè je m chèch la jis li mouri. Li di nou tout ap pèdi nèt. Li di lè misye mouri e fèt m ap fè. Li di wè m pa konn bwè kleren. M ap bwè yon kola kleren. Jou misye mouri a lapè Bondye a legliz la wi. Epi la manman misye pou li menm se pi bon ti fanm ki genyen. Paske se li menm k ap leve misye met atè, lè manman pa la leve met anlè, li ka pral jete pipi, ou konprann, li ka fè tout bagay. Ale di s on aktris l ap jwe. Epi gon lè konsa, lè misye rive nan dènye lè pou l mouri, paske m pa t rekonèt vizaj misye, li te di m a kondisyon l ap ban m zonbi a. L ap ban m zonbi a, m mèt pran zonbi misye. L ap peye m kòb pou m fè travay la, men m mèt pran zonbi misye tou. Ale di m ap pran zonbi misye. Lè m fin pran zonbi misye, plis li peye m ankò, m fè twa kòb. M jwenn twa rekonpans. M jwenn twa rekonpans, si gen moun la k entèlijan, w ap konprann twazyèm rekonpans la. Èske w konprann sa m ap di w la? M jwenn kòb, m jwenn zonbi a, epi m jwenn twazyèm rekonpans. Bon, men pale fò gen timoun la. M jwenn twazyèm rekonpans la. Ou konprann? Enben, m pral ba w sa k pase. Legliz, non sèlman li gen kondisyon, li ban m, li aksepte tout kondisyon yo. Epi, m di avan misye mouri, m pa renmen lè m pral pran yon mò, pou se lè l fin leve nan sèkèy la pou m ap wè mò a pou la premyè fwa. Fò m al wè figi moun nan avan l mouri, swa kote l ye a, lopital la. Epi m te deside monte lopital la pou m al wè figi mò a. Anvan l mouri pou m wè figi l lè l te vivan, se dekwa lè nou kwaze nan simetyè a pou li pa etranj pou mwen twòp. Epi m parèt vrèman, nan aprèmidi, epi m di manzè fò m al wè figi zonbi a wi, li di m wi fò w al wè misye. M di misye deja mouri, li di adje nan, li di sa pa ka bon ankò, li di tout anndan misye pouri. M di misye pa ka bon ankò menm. Epi m rale moute lopital la, lè m rale moute, depi lè m ap parèt nan baryè lopital la, m tande yon moun ap rele anndan, woy! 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 Anmwey! Gwo bri! Paske lè moun nan ap pouri pandan l an vi, li gen gwo doulè ladan l. Paske pandan souf moun nan poko koupe, pou vyann li ap fè vè, li gen gwo gwo doulè, plis pase w t ap rache moun nan. Paske chak kon vè yo ap jwe nan vyann nan pou yo soti, moun nan rele gwo anmwe! Gen de moun k ap temwaye yo. Gen de bagay se wè w wè yo sou telefòn, sou entènèt. Gen de bagay se wè w wè yo nan azil kominal yo. Lè w fin gade kòman lòm ap pouri sou pye, si ou menm ou ka rete jan w ye la toujou, valè moun ki rayi w, ou pa ka di Bondye pa fè anyen pou ou. Lapè Bondye avè w. Daria w se yon venkè, ou se yon viktorye. Paske jiskaprezan, lesyèl kenbe w vivan. Lesyèl kenbe w santi bon. Lesyèl fè w ap mache toujou. Men te m di w byen lasòsèlri gate planèt la. Legliz tande byen fòmil la. Pandan m tande woy woy lè m parèt. Epi manzè soti vin jwenn avè m. Epi vin anba galeri a epi antre epi m voye je m. Lè m parèt, m wè kote misye kouche. Nan kabann yo mete misye apa yo ekspilse misye paske odè sou misye a twòp, twòp vè ap soti nan peni misye. Epi pandan m voye je m gade m wè misye. Men depi lè m parèt la kè m kase, poukisa kè m kase? Paske lè m gade, m wè kadran figi misye sanble avèk kouzen m, fanmiy mwen yo. Lè m gade cheve misye, m gade nen misye, je misye, m gade koulè misye, se yon fanmiy ki remakab yo ye. Depi w rive w wè yo, yo gen resanblans. Epi lè m gade bouch misye, m wè bouch misye men longè jan w wè pa m nan. M di manzè, moun ki kote misye ye? Li di misye, nèg non zòn, avan w pran Mayisad, non zòn ki rele Larit, zòn yon zòn ki rele Dokanno. E la papa m soti. Se la ras mwen yo soti menm, se la nèg yo te fè bitasyon tout bagay sa yo. M di nan zòn sa misye soti, li di m wi nèg andeyò ye wi. Li di nèg andeyò, nèg jis nan tou bra sa yo wè la vin bat kò yo sou moun nan vil la la. Manzè ap ban m istwa men mwen menm kounye a la m nan yon lòt linivè. Paske sa k ap fèt la, depi lè m rive sou misye, Gon koneksyon k fèt ki di m sa se ras ou. Sa pa ka pa san w menm. Epi rapidman m di w konn non manman misye, li di a, yon ti madanm ki rele entèl. M di ok, pa gen pwoblèm. M di e kot manman misye? M di pa janm, li di manman misye li k ap pran swen l mwen menm lè l soti al fè yon bagay se mwen k ret la. M di se vre, li di m wi. M di tout bon, li di m wi. M di enben oke pa gen pwoblèm, n ap bay blag, n ap pale. Epi misye ap rele woy! Woy! Li di epi w al ap rele woy konsa vèk pral soti. Epi lè m parèt vre m gade m wè pandan misye ap rele tonm fè pfff! Vè anvayi tout kwen an. Epi misye, tout vant misye tou vèt, epi vant misye anfle, epi ti bwa kou misye vin gwosè sa. Epi je misye yo mèt te lage yon galon dlo nan chak tou je yo. Paske li pa dòmi, li pa manje, epi l ap anfle, vè ap jwe sou li. Legliz. Pandan n ap pale konsa epi m gade m wè gon ti madanm k ap vin anba. Epi manzè di m, men manman l. M di ti madanm sa? Li di m wi. M gade m wè se yon ti madanm ki pa twò wo, yon ti madanm kout menm jan ak manman m, pase manman m pa t twò wo. Cheve frize. Yon ti madanm wouj, bagay sa yo, bèl cheve frize, bagay ti nen long, bagay sa yo. M di, oh. Men m poko konprann pase m wè ni miche, ni ti madanm nan, tipikman se ras mwen yo ye. Yo sanble a ras la. E yo di m se nan zòn nan yo soti. E lespri m di m on bagay. Lè ti madanm nan rive, m gen pil chenn mwen nan kou m, pil bag, tankou yon gwo vye chen, ou konn moun ki nan dyab. Tankou yon vye chen yo mete nan chenn. Sa va, lè Bondye libere w, se pou bay sa valè wi legliz, lapè Bondye avè w. Gen kote Bondye soti avè w. Se pou bay Bondye glwa e pou travay pou Leseyè. Dayè, kisa dyab ka fè k bon? Anyen. Fò w maske pou dyab, lè w maske nan dyab ou konn se bèl ou bèl. E poutan se yon madigra k ap mache. Gade, konprann, gwo vye bagay, chenn plizyè, nenpòt 5 a 6, m te plezi m te gen 7 chenn bagay, konprann, bag menm. Chak dwèt yo gen 2, gen ki gen 3, sa k gen koulè ble, sa k gen koulè nwa, gen koulè mov, pyè, bagay, konprann. Tout dwèt mwen chaje. Epi, ti madanm nan parèt, li gade m. Li di, ou sanble yon moun m rekonèt. M di, ou pa rekonèt mwen, madanm. Li di, o, bon, m di w sanble avè yon ti fanmiy mwen, w ap di m pa, m di madanm, moun nan ou di w konnen an ou twonpe. Ou pa konnen m paske mwen m se nèg Ench mwen ye, m pa nèg andeyò, m pa nèg bagay sa yo. Epi mwen e la m fèt. Li di, o, li di e pa ti Manno. M di wi se ti Manno, li di, pita Yolèn. Pita blan. M di kòman w fè rekonèt moun sa yo? Li di o o! Pitit, mwa manman w. E pa fanmiy lwen non nou ye. Se bagay pre wi, yon sèl grann nou genyen. M di kòman yon sèl grann nan? Li di wi, grann Moniz se grann mwen li ye tou. M di o! Li di, grann ou se matant mwen. Manzè kòmanse esplike m yon pakèt bagay. M vin pa ka konprann sa l ap di m yo paske m kòmanse twouble. Li di, kòman manman w ye menm pitit? M di, m wè ti madanm sa la wi. Li di m pa gen tan pou m vin wè nou, manman w te vin kite kay kote l ye a. M te konn al wè manman w anba lè l te ret nan kwèt, lè sa w te tou piti w pa t gen lespri. E sa fè depi m wè w m wè se ti Manno men w pa chonje m. Paske m kite isi lontan bagay sa yo, men tantan lè m antre nan vil la m vin vann ti bagay bò mache a, manman w rete jis anba simetyè, m pa konn kay la, m pa ka ale, m pa vle pèdi, depi m fin vann m ale. M di e sa k pase menm? Li di men pitit, sèl pitit gason m genyen an ki devan nan fanmi an. Li di ou konnen m fè anpil pitit gason, pitit fi, m fè nenpòt 9 a 10 timoun, m pèdi nan yo, men li di lòt yo pa t vle al lekòl, on sèl la m gen ki te vle al lekòl, li fè filozofi li avè on bout kivèt, tout jounen m ap bwote yanm, bagay nan solèy cho la. Li konn l ap esplike m istwa a. Epi m ap gade ti matant lan. Li di m konsa, lè pit la rive nan lè pou li pral ban m manje a, pandan manje a toufe, epi gon mechan k pase, li lage on men sab ladan. Li gate manje a. Men a ki moun matant la pale? Ak mechan an. Mezanmi, gen bagay dyab ki te rive w. Dyab se bagay pou moun rayi wi legliz la pè Bondye avè w. Si dyab la te yon bon dyab, sa li ta di m? Sa se san m. Li ta di m pa travay. Li ta di m kanpe la. Sa se menm nou menm nan. Eskanmòtè a rete tou dousman. Li ret trankil. Li pa di anyen. Epi m di matant lan, kot misye? Li di, m te wè misye deja, pou li pa konnen ke m nan bagay la. Li di, men li kouche andan la, bagay sa yo. Li di, rantre andan, gade l byen pou w wè si e pa ras ou li ye. Li di, gade figi l pou w wè, gade je l, gade zòrèy li, gade tout li pou w wè bagay. Vrèman, depi m parèt vre, m gade baton figi misye ak pa m nan, pa gen diferans. Epi lè m parèt, epi li parèt kot misye. Epi li di, misye, se kouzen w wi. Epi kote misye a malgre misye ap soufri, li di kouzen. Men misye pa ka, misye gentan rive nan dènye lè pou l mouri paske tout vant li gentan pouri vè. Epi m di matant mwen, ki demach ou te fè pou misye lè li kòmanse malad la? Li di bon m fè tout demach. M ak tout bòkò deja men m gentan konn travay m fè a bòkò pa ka gate l. Se avèk spèm misye m fè l. Li di m ay kay plizyè bòkò, m vann tout bagay nèt. Li di m depanse tout kòb. Li di anyen pa ka fèt, li di lè miche ap pouri sou pye la, m pa vle misye mouri kay bòkò pou yo di m kite ti nèg la pouri, kounye a m oblije mennen l lopital la, men nan faz li ye la, m gentan fin prepare tout afè antèman mwen, paske la, pa gen lechwa, m pa gen anyen m ka fè ankò, paske m pèdi batay la, m reziye mwen, m pèdi kouraj mwen, twazyèm ane dwa, li di pitit la prèske gradye la, lè li pral leve m atè a, epi mesye lè sa a se yon antèman yo ban mwen, se yon sèkèy yo ban mwen, bagay sa yo. Epi l ap pale, l ap kriye. Deman lè l ap pale, l ap kriye, li di m pèdi kouraj mwen, l ap kriye, m ap gade l. M di matant fò m di w byen, bon fò m mete w alèz tou. M di modèl maladi sa yo, yo pa gen trètman. M di daprè mwen menm m konsidere miche deja mouri, men m di men m gon sekrè m pral pataje avè w. M di sekrè m ap pataje avè w la si w vle pran l, pran l. Si w vle kenbe l, kenbe l. M di misye gen 1 pousan chans. Pase misye gentan pouri deja. M di nan 1 pousan chans misye genyen an, m di mwen m pa pwotestan non mwen. M di gade dwèt mwen byen pou wè, gade kou m pou wè. M di byen gade m pou wè, m di w ap gentan wè se yon bouwo m ye. M di m pa nan afè pwotestan mwen menm. Paske pwotestan se bagay m rayi. Epi m pran l sou kote m pa may pale avè l nan zòrèy. M di gon pastè lòt bò mòn nan la. Ou konn sa fè m ap voye manzè la. M gen plizyè moun te pouri, ki konvèti. Se la yo te moute avè yo, se la yo te mwaye. Yo pa mouri. Malgre m malfektè, m kòmanse gen lafwa nan Bondye wi. Ou pa konprann. Pase mwen se pwisans m ap chache. E gen plizyè moun te m ta pral touye, maji a te di m y ap mouri kanmenm. Lè m gade m wè la y ay viv e kouzen pa m nan, si m te konnen se kouzen m li ye, m pa t ap fè travay la, m pa t ap fè l men kòm m pa t konnen, travay m fè a m pa ka gate l men m sispèk. Bondye konn gate yo, ou pa konprann. M pa t ap ba yon lòt moun sekrè a, men se matant mwen, se ras mwen. M te toujou djab wi. M pran may nan zòrèy li, m di matant, ay nan tèl legliz, mande pou tèl pastè. Pa di e mwen k voye w non. M di rive, swa w di w fè yon revelasyon, swa w di yon moun ki pa lonmen, pa lonmen non. Paske mwen moun sa yo, m pa konn, m pa fonksyone avè yo. Men matant ou gen 1 pousan chans degaje w kou w konnen pandan m ap pale avè w la si w pa gen kòb m ap ba w kòb kouri pran yon bout pikòp la mete misye nan machin pa kite midi kwaze misye pase jan m wè misye la misye deja mouri. M di men moun pwotestan sa yo konn fè bon ti bagay ay pran chans ou. Legliz, si w te konn valè w, ou pa t ap pè dyab non, lapè Bondye avè w. Si w te konn sa Bondye met anndan w lan, si w te konn sa w ka fè ak pwisans sa, si w te konnen valè pouvwa w genyen, lè dyab te vle kanpe nan fanmiy nan, ou t ap sèlman kanpe de men anlè, w t ap di fè dega, ou t ap di fè dega, epi w t ap wè sa lesyèl ka fè. Lapè Bondye avè w. Paske fòmil la di, Letènèl konbatra pou vou, e vou, gardez le silence. Mes frères et sœurs dans le Seigneur, pandan m ap pale ansanm avèk ou la, matant mwen gentan kouri, li rele yon pikòp, epi m di konbyen kòb, li di m tan kòb, epi m foure men nan pòch m bay kòb la, m di degaje w pa kite midi kwaze misye la. Epi rapidman matant mwen pran misye mete sou machin vre fou yo file kote m voye w a. Lè l rive vre chans pou li, li jwenn moun yo nan plenn jèn, moun yo ap jene a 11 è edmi. Epi lè li rive nan lè a, epi jwenn moun yo ap jene nòmalman, epi rapidman li di moun yo mezanmi, se yon pwoblèm nou gen la, yon maladi. Lè yo vini yo dekouvri misye. Pwoblèm. Vè, moun pa ka pran sant misye. Epi pastè a di, si nou ka vin la avè l, souf li poko koupe. Sa ke lesyèl gon bagay li pral fè. Èske legliz la dakò? Lesyèl gon bagay li ka. E m vle legliz la konprann nan tout ka k genyen yo, Bondye ka fè yon bagay nan tout. Bon lamedsin gen bagay li pa ka fè anyen ladann. Paske m ap raple m de nèg yo bay yon ilistrasyon, yon istwa de yon wa pwisan ki rele Alexandre le Grand. Alexandre le Grand te bay yon bèl ilistrasyon. pou lanmò li. E ilistrasyon sa a, li te pote m a reflechi pafwa. Kisa misye te bay kòm ilistrasyon, m ap pataje l avè w andedan temwayaj sa, paske m gon leson m vle w tire. E leson m vle w tire a, m vle w fè yon analiz pou met nan tèt ou, pou tout sa ki enposib pou medsen yo, pou Bondye pa m nan l pa anyen. Pou moun k ap tande m atravè entènèt yo, sida a pa anyen. Kansè a pa an, timè a pa an. Depi Bondye rantre nan dosye a, tout pwisans sa yo pèdi ba, pèdi. Paske anyen pa enposib a Dye. Gen bagay ki enposib pou doktè, li enposib pou medsen, li enposib pou lajan, li enposib pou konesans. Men li pa enposib pou Bondye. Alexandre le Grand te di konsa, lè l mouri, se pou yo fè yon sèkèy ki gen de tou pou de men l deyò. Pou de men an pandye deyò. E l te di tout pi gran doktè ki pi pwisan alepòk l ap mouri a, se yo k pou pote sèkèy la. Sa vle di mò a dwe sou do doktè yo. E l te di ankò, se pou yo kite men l pandye. Tout pil lò li gen ak dyaman yo, se pou yo simen tout sou wout la, jiskaske li rive nan simetyè a. Lè moun yo mande wa a, Poukisa w mande gwosè bagay sa a? Li di, M mande sa paske m gen yon leson m ap kite a limanite. Li di leson m ap kite a men kisa l ye. Sa k fè se pi gwo doktè yo m vle k pou pote sèkèy la. M vle lòm konprann. Doktè espesyalis pa ka bay lavi. Depi lè a rive pou mouri, w ap mouri kanmenm. Sa fè se doktè yo m vle pote m kòm se nèg k ap bay lavi yo ye, enben y ap al mete yon moun anba tè yo pa ka fè, yo pa ka bay lavi. Lapè Bondye avè w. Yo oblije al antere l, paske la a, yo rive nan dènye faz yo, konesans yo, pouvwa yo limite. M vle lòm konprann ke e pa doktè k bay lavi, se Bondye. Li di m vle lòm konprann atravè tout richès ou ka ankese. Sa y ap lage sou tè yo, ki demoutre ke tout sa w te fè sou tè a, se sou tè a w ap kite yo ankò. Lapè Bondye avè w. Tout richès, tout fòtin ou te fè sou tè a, se sou tè a w ap kite yo. Èske w di amèn? Èske w dakò sa, en? Se sou tè a w ap kite yo. Li te di de men m ki deyò nan sèkèy la. Vle di m te vini san anyen. M te vini de men vid. M ap rantre nan tè a de men vid. Sa se yon gran leson li ye. Bondye avan tout bagay. Tout sa w bezwen mete Bondye a. Mete Bondye avan. Bondye avan tou. Sa fè fòmil la di, chèche premyèman le wayòm e la jistis de Dye. Apre sa, tout lòt bagay ke w bezwen ap vini a apre. Tande byen. Yo resevwa misye, yo priye avè l. Anpi yo tou entène misye nan legliz, nan tanp lan. Yo priye avè l, yo gen priyè minwi, yo gen tout bagay. Anpi yo mete misye la. Malgre sa, ti dam nan rapouswiv yo. M rele manzè sou kote, m di manzè, se kouzen m ou fè m detwi la. Li di mwen m pa t konnen. Li di mwen menm ou siyen Etyèn, mesye a pa siyen Etyèn. M di wi, e pitit fanm li ye. Men si t ap pote siyati. Manman, ou pa konprann sa m ap di w la non. E pitit fanm li ye, bagay sa fè m pa konprann bagay la. Konprann, ale se papa k bay siyati, bagay sa va vin fè m wè siyati misye kontrè avè m. Epi di bon, antoulèka, se sa li t ap fè a pa bon, bagay sa yo. M di manzè m konn sa li t ap fè a pa bon, men m dwe kouzen m. Ou fè m detwi la, bagay sa yo. M kale je m gade manzè, w konprann. Epi manzè yon ti jan frikat, yon ti jan pè. Epi matant lan mete misye la, li tou ay pran bagay nan lopital la, la li tou entène, li dòmi la tou li menm ay pran ti bagay li fè manje. Etantan m ba yo ti kòb tou pou fè manje pou misye. Men m panse misye te ka mouri nan 2 jou ankò. Legliz tande byen. Depi lè misye ap dòmi nan tanp lan, vant li k t anfle a, lè pou l jou, vant lan desann. Lapè Bondye a legliz la. Vant lan vin plat. Lè vant lan vin plat, li te. te gen de tou nan peni an. Peni an te anfle. Peni an desann nèt. Men li te gentan gen plis bout tèt la, de a tonbe, li gon bò kale, ale di, peni misye te gentan fini, se yon ti kal ki rete. On ti bout, on ti chouk. Pase vè manje tout pati devan. Epi pandan misye la, epi vè li t ap bay yo, vè a kanpe tou menm sware a. Doulè te fè l ap kriye anmwe a kanpe menm lè a. Men misye te toujou gen ti bagay, ou konprann, ti malèz, kò a kraze, eskèlèt. Priye! Jouk bay 8 jou, misye kòmanse fè ti leve mache, men ti bout peni an toujou fini. L ap bay ti dlo, men li pa bay vè ankò. Li kòmanse ap fè ti mache pou kont li. Lè li gen twalèt, bay sa yo bay baton, li kòmanse ap fè ti mache ak baton an pou kont li. Lè l gen 15 jou, pandan manba a byen bonè, epi m tande baryè a frape. Lè m leve, m mande kiyès sa, epi m wè se matant mwen. Matant mwen ap make pa, l ap danse. M di, sa w genyen granmoun? Li di, pitit mwen, m vin remèsye w. M di, pou ki bagay? Li di, kote w te mennen m nan, se la k gen pwisans. Lapè Bondye avè w. Li di, pitit gason m, se la ki gen pwisans. M di, matant, ban m ti kal ladan. Li di m, men sa k pase. Te gon vèy de nwi yè swa. Li te vandredi. Li di, vèy de nwi sa a, pastè avèk legliz la tèlman ap entèsede devan Letènèl. Li di, lè vèy de nwi an lage a minwi pou 1 è di maten, yo fè priyè minwi, 1 è yo fini. Li di nou kouche. Li di lè l fè 2 pou 3 zè di maten, m tande pitit gason m nan k ap rele, Beni swa Letènèl, Bondye pa gen tankou l. Lapè Bondye avè w. Li di lè m pantan nan dòmi an, m mande pit la sa l genyen. Epi misye desann yon bout chòt ki te sou li. Li di manman, vin gade sa Bondye ka fè. Lapè Bondye avè w. Lè manman an gade, li wè misye gen yon peni nòmal. Lapè Bondye avè w. Yon peni nòmal. Ale di pati ki te boule, ki te kangannen, tou nwè. Epi lòt bout ki vin fèt la, pase misye se yon nèg wouj, yon grimo. Ale di pati k bout vin pouse a, li wouj menm koulè avèk orijinal koulè misye, men pati k te boule a, li rete tou nwa. Lesyèl kite l tou nwa, epi Lesyèl fè grèf la ladan l kòm yon prèv. Ou pa di amèn, ou pa dakò sa. Kòm yon prèv ki di ke pouvwa Bondye ka demanti lamaji. Kote pouvwa maji pran fen, pouvwa Bondye kontinye. Lapè Bondye avè w. Paske laji gen limit, men pouvwa Bondye. Legliz, lè n pwoche, m di m ap moute anwo a fò m al wè bagay sa. Lè m moute vre, parèt, m wè kouzen m nan anndan, li kouri, li vin ban m yon akolad. Pandan li fin ban m akolad la, li di, kouzen, mèsi anpil. Li di, mèsi paske w te montre m Bondye. M di, m pa montre w Bondye jiskaprezan, mwen m pa nan Bondye. M di, si w ap gade m byen la, w ap wè m se bon, m nòmal la, bagay sa yo. M di, sèlman m ba matant mwen yon poul, m di l vin la, bagay sa yo, ki bagay ki ka fèt? Epi li di m, kouzen, ou konnen w se yon predikatè. A, m di, kouzen, w konn ap pase mikwo vin gate san m la, bagay sa yo, ou konprann. Li di, non, ou se yon predikatè. Li di, paske se ou k preche manman m levanjil pou l vin la. Manman m te kwè nan bòkò, li te kwè nan dyab, li depanse tout kòb li avè m e m ta pral mouri. Ou di manman m vin la. A li di, se ou k preche manman m premye mesaj la. M di, kouzen, tanpri souple, mwen tande frè m. M di, moutre m bagay la, frè m. Se, m anvi wè, ou konprann. Epi misye desann nan bout pantalon ki te sou li, di, kouzen, men li. Li di, men sa Bondye ka fè. M di, e kòman bagay sa fèt menm? Li di, monchè, ou vle konnen? M di, wi. Li di, m dòmi yè swa nan, aprè yo fin fè vèy de nwi an. Li di, m wè gon pèsonaj ki rantre nan chanm nan, nan tanp lan kote m kouche a. Li di pèsonaj la gade m, li ri. Epi li pase men devan m, li retire rès kras pouri a tout vè yo. Li jete. Epi rapidman m wè l foure men nan yon bous, tankou yon bousèt menm jan bagay konn tache devan moun yo. Li foure men. Epi m wè l rale yon bagay tankou se yon bout peni k koupe. Epi l gade l, epi l di, Men wi, sa ap bon pou ou wi. Epi l parèt. Epi l di m wè misye konekte l nan bout ki nan ti bout ki rete a. Epi l di m wè misye rale yon gwo egwi. Avèk yon fil, men e pa fil sa yo. Se yon seri de bagay blanch tankou se venn. Epi di wè misye ap koud l ap ranje. Lè li fin koud li manyen, li pase men. Epi di misye eseye pipi pou m wè. Epi di apèn m ap mete peni m pou m pipi, m pantan nan dòmi an je m klè. Li di klè je m klè, pou mwen m konn se yon rèv m ap fè. Lè m pase men m, m wè bout sa a syèl la mete a, li te konekte tout bon vre. Lapè Bondye avè w. Legliz m ap di w yon bagay. Atravè esperyans sa yo m fè a, m bay Bondye plis valè ke tout bagay. E m ta renmen chak grenn moun k ap tande m, nenpòt kote w ye sou planèt tèrès sa a, Bay Bondye valè plis ke tout bagay. Lapè Bondye avè w. Bay Bondye valè plis ke tout ba. Legliz misye geri pou jodi a. Misye ay kontinye etid dwa a. Misye gradye kòm pwofesè, kòm avoka. Lè fini misye devni yon evanjelis tou. Lapè Bondye avè w. Misye son kretyen solid. Enben, ti dam sa e lavèy misye oblije marye. Se pa rayi te rayi misye non. Konbyen moun la k avè m? E pa rayi te rayi misye non. E pa rayi non. E m ta renmen w konprann yon bagay. M ta renmen w fè yon lòt ana. Mete w nan plas li. Pou konprann yon lòt moun, se pou w mete w nan nevan w ap pran plezi avè l pou l pran nouvèl. Lè w pral resi ka fè yon pen. Ou pral pran lavi yon lòt moun. Si l te kretyèn, li t ap priye, li t ap mande Bondye jistis. Men li pa kretyèn. Chak chen defann yo jan yo kapab. Ou pa konprann. Apre m mete kouzen an chita, m mete manzè chita, m di kouzen se manzè ki t ap touye w. M fè djòb mwen. M di men li t ap touye w. Li di mwen men mesye manzè fè m sa m fin avè l. M di ey kouzen konnen e kretyen w ye konnya. E kretyen w ye konnya mwen menm sa m ka fè ou pa ka. Paske m konn tande nèg yo k ap preche a di konsa lè w kretyen w vin tou nèf. Ou pa ka fè nenpòt ba. Kouzen an di sa w di a se sa. M di mete m di w byen. Si w wè l t ap fè sa se pou w antre nan fòmil nan dayè m di son avoka w ye, son inivèsitè w ye. M di w konnen fòmil ki di lajalouzi. M di w gen pou wè se twòp renmen li renmen w ki fè sa rive la. Si li pa t renmen w sa pa t ap rive la. Li t ap sèlman di zafè rizib la. M ap jwenn yon lòt moun. Men li tèlman santi w enpòtan pou li, li pa gen kouraj pou li wè w nan men yon lòt moun, li fè l konsa. M di men jounen jodi a w se kretyen? E pandan manzè wè w geri la, li gentan fè priyè avè l tou, li se kretyèn. M di kounye a kretyen ak kretyèn. Enben misye aksepte bagay la. Misye marye ak madanm ni kounye a moun yo sa yo gen nenpòt 7 pitit la. Pita moun sa yo gwo moun, epi yo viv byen wi pandan m ap di w sa. Se yon bon fanmi wi Bondye beni legliz la. Se dyab ki te gate bagay la, men pou ki m renmen Leseyè, tout sa dyab gate, Leseyè ka ranje l. Kèlkeswa moun la dyab la te gate pwojè w, leve men w anlè di Seyè, ranje pwojè m yo. Ranje avni m ankò. Di Seyè, tout sa dyab te fè sou lavi m ki ta pou fè m soufri, m konnen pouvwa w ale pi lwen pase sa. Mete m deyò! Mete m deyò!